alèz. Donk, admettons ke Guy Philippe, m ap gade jounen jodi a la ta vin prezidan demen si Dye ve. E, so, ki 3 bagay w ap fè k ka pote yon chanjman pou jenès la? Premye sa n ap fè se bay sekirite. Nou p ap janm kab fè lòt bagay, nou p ap janm kab avanse, nou p ap janm jwenn gad wout, jèn yo p ap kab ret lakay yo, si pa gen sekirite e stabilite. Paske se sekirite ak stabilite ki pou fè lekòl fonksyone, inivèsite fonksyone, richès kreye, bay travay, fè nou viv tankou moun avèk dignite. Fè touris rantre nan peyi a, pot lajan nan peyi a, fè pwodiksyon nasyonal, men fòk gen stabilite, fòk gen sekirite. Donk sa k pi enpòtan ke n ap bay peyi a, se sekirite e stabilite. E se yon bagay nou kab fè nan 3 mwa maksimòm. Ou pa kab pran yon ekip mèsenè, pa egzanp, itilize nou. 3 mwa, wi, nan 3 mwa maksimòm. Nou pa gen okenn pwoblèm ki plis ke 3 mwa la. Deba a pral chavire tou, men m ap kite w fin reponn, paske la nou pral antre nan fon koze a la, m ap kite w fin reponn, 3 bagay. Pa gen okenn pwoblèm de sekirite an Ayiti ki pa kab rezoud nan 3 mwa la. Lè w pran yon ekip mèsenè, ou ba yo 60 milyon dola ameriken chak ane, swadizan pou yo ba w sekirite, e ou gen yon kontra 10 an, y ap vin ba w sekirite nan premye ane a? Egare yo ye? Rès 9 an yo menm y ap pèdi l? Lè w vin gen sekirite, ou p ap bezwen yo ankò. Tandiske kòb ke nèg yo pran, y ap gaspiye nan Erik Prince lan, yo te kab ranfòse lapolis nasyonal, ranfòse lame Dayiti e ranfòse BSAP. Fè BSAP vin bidjetize, bay nèg yo lajan, rantre yo nan Fòs Ame Dayiti, e ni lapolis ni BSAP rantre yo anndan Fòs Ame Dayiti e fè nèg yo travay pou pwogrè Ayiti, pou sekirite, pou stabilite. Se premye kado n ap bay jèn yo, se ke lè yo vle sot Okap pou yo vin Pòtoprens, y ap pran machin yo, y ap pran bis, san kè sote, y al Pòtoprens. Oubyen y ap sot Hinche, y ap fè l menm jan. Oubyen y ap sot Okay, y ap fè l menm jan. Nou pa kab nan pwòp peyi n pou n pa kab sikile jan nou vle, paske chak moun di w peyi sa a se yon bout. E nou menm règ pa n se ke nan tout tan, nan tout kote, fòk lòd piblik triyonfe. Pa ka gen 2 chèf nan Leta. Donk m panse se premye byen pou nou bay pèp ayisyen an, pou nou bay jenès la, e jan w poze m kesyon an, se sekirite. K ap pot stabilite, k ap fè kreyasyon richès, epi k ap met travay.